traka yon kretyen pandan vwayaj li. Chapit 7. Atansyon, renmen Bondye, ak charite ap pale ak kretyen. Li antre ale jwenn yo epi yo ofri l chita. Yo ba l bwè. Atansyon, renmen Bondye, ak charite rete koze ak li pou jiktan soupe pare. Apre sa, yo rete ap pale byen ta avan yo al kouche. Lè tout moun fin priye, yo chak antre nan chanm yo ale dòmi. Yo bay Kretyen yon bèl chanm ki te gen fenèt louvri sou solèy leve. Se la li pase nuit lan pou jouk li jou. Demen maten, zanmi l yo di yo pa kapab kite l pati san yo pa fè l wè tout bagay ki nan kay la. Yo montre l de liv ki rakonte istwa Granmèt la. Nan liv sa yo, li wè kijan Pitit Mèt la, ki pa konn ni kòmansman ni fen, gen pouvwa pou l padone moun tout peche. Liv la montre kijan l akonpli tout sa ki te di sou li. Apre sa, ti demwazèl yo mennen n nan gran sal kote ki gen yon pakèt zam tout kalite, nepe, kas an fè, bagay pou pare kou, gwo soulye, ak yon pakèt lòt bagay ankò. Yo montre l yon kalite vye zam ki te deja sèvi nan batay. Yo di l se moun lontan ki te deja sèvi ak yo. Sa fè Kretyen kontan pou l wè tout bagay sa yo. Kòm li te anvi kontinye wout li, moun yo di l konsa, Tann demen non. Si gen bon solèy, n a fè ou wè jan mòn ki antoure chato a bèl. Li asepte. Epi nan demen maten, yo fè l monte sou chato a. Lè l rive la, li wè tout kote. Sou bò mòn sid, li voye je l, epi l wè yon bèl peyi. Moun yo di l konsa, Se la peyi Bondye a ye. Lè ou rive, gen kèk bèje ki va montre ou vil la. Men kòm yo wè Kretyen te anvi ale, yo pa kenbe l pou lontan, pase yo kite l pati.